Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de lè w ap swiv videyo a sou chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pran plezi nan pataje, kòmante, like epi abòne, ki fè yon zanmi ou wè podcast nou yo, m ap di w yon gran mèsi. Jodi a nou vini avèk 6 etap kle pou ekri whatever senaryo li ye a, li te ka pou yon videyo mizik, li ka yon feyton, li ka pou yon fim. M pote 6 etap kle ou dwe respekte pou kapab ekri nenpòt senaryo li ye a. N ap pran yon kout poz, n ap tounen pou rès videyo a. Jodi a nou fè l nan debi videyo a. Jodi a nou pote 6 etap kle pou ekri whatever senaryo li ye a. Li ka pou yon videyo mizik, pou yon fim, pou yon seri. M pote 6 etap kle ou dwe konnen pou ekri whatever senaryo li ye a. Ok, premye etap la, m panse se ide a. Ou dwe gen yon ide de sa w pral pale nan senaryo la. Ok, m te di m pap twò detaye yo pou nou jodi an. M panse nan pwochen videyo ki gen pou soti an, m ap ban nou plis detay kisa ki yon ide. M panse dezyèm bagay la se sinopsis. Ok, dezyèm bagay la se sinopsis. Epi twazyèm bagay la ki se sekansye. Ok, twazyèm bagay la ki se sekansye. Epi katriyèm bagay la ki se la bible du personnage oubyen la documentation. Ok, senkyèm bagay la ki se lekriti oubyen le rekriti. Ok, ban m fè yon brèf pale de sa. Pa bliye, a chak fwa w ap ekri senaryo a, gen de chanjman k ap pote. W ap ekri, w ap reekri, reekri an, se lè w pral antre nan faz final la. Ok, epi sizyèm bagay la ki se lekti. Pa bliye lè w fin ekri tout senaryo, respekte tout bagay yo, tankou lide, le synopsis, le séquencier, la bible du personnage, oubyen la documentation et l'écriture, ou dwe fè yon lekti de tout senaryo la de A a Z pou wè si pa gen erè. M panse nan pwochen videyo a, nou gen pou n defini kisa ki yon sinopsis, kisa ki yon sekansye, kisa ki la bible du personnage oubyen la documentation an. M panse la, m te jis vle lage yon bagay pou nou semèn sa, pou nou pa fè semèn nan vid, menm lè eta sante a pa fin ok. Eta sante a pa fin ok. Ok. Randevou kase pou lòt semèn pou yon nouvo podcast. Se te mwen menm Kritik Promo, kreyatè de kontni pa w la. Pa bliye toujou abòne, pataje avèk yon zanmi. Konsa pou pa manke anyen, anyen, anyen nan chak videyo nou gen pou nou lage yo.